M pa vin mande w pou dakò avèk sa m pral di a, men gen de aksyon on fanm fè l pa bon. E pa ou menm sèlman madam ki mèt pitit la. Papa a tou li gen dwa sou pitit la. Gen dwa se sèl fason l te wè pou l te rive Etazini. Gad kòman w gache lavi l. Kounya w fè l pral nan prizon kòm vòlè timoun. Hein, li pa bon. Moun nan pran pitit la, li pati avè l, lè l rive Etazini, si l pa t antre w, talè la ou ta pral mande pou l voye kòb pou ou, pou l ba w rezidans. Non, li pa bon. Li pa bon, m pa dakò sa w fè a. Menm si gen moun Facebook ki gen dwa defann ou, non, m pap ka defann ou. Paske se pa manje li ta pral manje timoun nan, se lavi li t ap chache. Ou pran moun nan, ou fè arete l konsa. Kounya, SOS lage dèyè l depi Chili rive jous Meksik, yo pran l, depòte l vin Chili pou yo flank li prizon. Non, m pa dakò l, non, li pa bon konsa. Li pa bon. Moun nan jèn gason li tout sanl sou li sil santi chili pa bon pou li mwen menm m paka dakò moun ki ap dim pa ale non si moun nan wè se ale poul ale kel ale moun nan wè avantaj li isit li ap rete tou pa gen moun ki dwe fòsel nou tout lib poun fè tout sa nou vle ou paka fèl sa non li pa bon Facebook gen dwa di non epi menm polis isit yo tou yo pa genyen pou yo mete bouch yo nan bagay konsa mwen menm Paske mwen di ke moun nan gen dwa pou l vwayaje avèk pitit li. Si l wè bagay la pa bon, papa a gen dwa pou l pran swen pitit li. Papa a gen dwa pou l pran destine pitit li an men pou l di li p ap kite pitit li viv Chili. Si yon moun pa dakò l, sa se opinyon pa w, men manman an pa genyen nil rezon pou l pran lapolis fè lage dèyè nèg la, fò w di se yon vòlè oubyen yon asasen li ye, menm si gen yon patnè vre, li pran yon pitit isit, li ale avèk li, lè l rive Etazini nan envestigasyon, nan entèvyou yo ap fè avèk li, yo mande l pou manman pitit la, li di ke manman pitit la pa la, li bay yon pawòl, lè yo ale yo fè ADN, yo wè ke pitit la pa pou li. Kounya misye andedan prizon, mesye si nap fèl, bat pou nou wè pou pitit la pou nou, si pitit la pa pou nou, yo wè nou parèt san yon papye otorizasyon, yo wè nou parèt san manman pitit la, yo pral fè ADN, si pitit la pa pou ou kounya son timoun ou vòlò. On timoun ou vòlò, ou pap ka fè manman pitit la vini pou yo ta mete w deyò, ou gen chans pou pase anpil tan nan prizon Etazini. Men si pitit ou pou ou, ou gen dwa pou soti avèk li. Manman sa tou, map di w sa, si papa a te Etazini, ou tap dèyè rezidans, ou ta pral chache pou papa sa li ede w nan tout bagay pou l di w se pitit ou, talè ou ta pral di l ke li manfouben, ou ta pral di l ke l pa kyè de pitit, ou ta pral dèyè rezidans, men Reyisit la tou, se youn nan pwoblèm anpil fanm genyen. Lòske moun nan ap goumen pou l reyisi, yo pa vle kanpe avè w, tout moun ap di w fou. Pafwa, yo menm kanpe kare w, yo di w sa w fè a pa bon. Men gen de bagay ki enjis. Mwen menm, m ta byen renmen pou yo lage nèg la. Li pa fè anyen ki mal. Si pitit li pou li, si l reyisi, l ap reyisi avèk pitit li. Si l te rive Miami, yo ba l rezidans, pitit li ta pral byen pase. Li ta pral byen pase. Gen de bagay nou pa fè medam. Medam, pran san nou, pran tan nou, gen de bagay ke nou pa fè. Mesye yo pa merite sa. Si moun nan pase tout tan l a yon pitit nan senti l, depi l fèt pitit la la, nan 20 oubyen 25 an, oubyen 30 an, li lage l nan vant ou, fè 9 mwa avè l sèlman. Kounya ou pa ka vin pran di pitit la se pou ou sèlman l ye. Facebook, lage kòmantè w. Èske karabinero yo dwe flank misye nan prizon pou anpil tan oubyen sèlman pou yo pran pitit la? Byen ke yo gentan mennen pitit la nan lopital, mande m sa l gen, m pa konnen. Se-a-di, èske tou misye pa t dwe pran pitit li pou l pati? Byen ke manman an pa t vle ba li l, li pran l pa fòs, wi. Gen de moun tou, lòske papa a pa vle bay manje pou pitit la, yo pran l pa fòs pou l bay. Non, papa yo gen dwa sou pitit la tou. Mwen, m pa dakò. On moun ta fè m sa, ou t ap nan gwo kont avè m. Ou konprann? Se-a-di, mèsi, pataje l, bay opinyon pa w pou di.